pou gentan. Reginald Pierre, etanke manm e pati Pitit Desalin, alò nou te remake prezans ou nan lansman ofisyèl wout Pòdpè Ansafolè a, e ou se sèl moun ki te moutre enkyetid ou sou kesyon wout sa a. Aktyèlman la, pwojè a kanpe, sa te ka vle di kisa pou ou? E se youn nan rezon ki fè nou te reponn prezan nan lansman ofisyèl wout la. Paske nou pa t gen garanti ke pwojè a li t ap fè kou li. E nou te kapab remake se 3 kout pèl ki te fèt nan Mòn Van an, e depi lò, tout travay yo, yo kanpe. E selon enfòmasyon ke n genyen, mesye konpayi ki responsab pou fè wout yo, yo ta va fè konprann ke se paske se pwoblèm ensekirite ki fè ke gaz pa ka rantre pou wout la kapab demare totalman. Mwen m panse ke sa a, li pa kenbe. Paske genyen konpayi ki vann gaz isi. Donk poukisa ke TPTC oubyen fim k ap fè wout lan, yo pa senplifye bagay la? Gen Total ki louvri, gen Nasyonal ki louvri, e m kwè ke resamman gen yon ponp ki louvri nan zòn Obè. Donk sa vle di ke pwoblèm gaz la pa ta sipoze poze. Etan done se sa ou bay kòm, se sa ou avanse kòm agiman ki fè ke travay yo yo kanpe, ebyen nou menm kòm avangadis, n ap di responsab TPTC yo, n ap di fim ki reskonsab pou fè wout lan, e ke yo dwe pran tout dispozisyon dan en tan rekò pou travay yo rekòmanse. E dan le ka kontrè, travay yo pa rekòmanse, donk nou menm, nou pral mobilize popilasyon an pou ke nou fè tande vwa nou, paske fwa sa, nou p ap pèdi wout sa ke la BID li finanse e ke gen kòb ki debloke pou travay yo fèt, e ke nou pral kouri sou anviwon 3 mwa la depi travay yo bloke, donk nou menm nou kòmanse enkyè. Donk lefè ke gen enkyetid, nou pral rejwenn popilasyon an e yon ansanm de lòt sektè tankou motosiklèt, e asosyasyon motosiklèt yo, e asosyasyon chofè machin yo, pou nou kapab lanse yon vas mouvman pou nou kapab fè tande kri avèk rèl moun nan 3 komin sa yo ki se Ansafolè, Sen Lwi di Nò avèk Pòdepè. Anfèt, ou pale de yon sansibilizasyon bò kote tout òganizasyon yo. Èske sa ta ka vle di Pitit Desalin pral foule beton an nan komin nan? Pitit Desalin se yon estrikti avangadis. Se vre, n ap goumen pou n pran pouvwa, men annatandan ke n poko gen pouvwa, sèl mwayen ke n genyen se revandikasyon. Nou pa gen lòt mwayen. Donk, si lansman fèt e ke gen 3 mwa pwojè a li kanpe, donk la gen enkyetid. Donk si gen enkyetid, se toutafè nòmal pou n al rejwenn yon ansanm de lòt sektè pou nou fè mobilizasyon pou yo ban nou wout la. Bon, anfèt, e sou kesyon jesyon lajan, ta sanble e selon sa direktè TPTC a, Angelo ta fè konnen, se chak 3 kilomèt 1,9 milyon dola debloke. E aktyèlman la, se si 1,9 la deja debloke. Èske sa ta vle di 1,9 milyon dola debloke pou 3 kilomèt jiskaprezan, nou poko janm wè menm yon mèt, sa ta vle di kisa pou ou? Bon, aben, se la wi tout enkyetid nou ye. Paske nou te tande avèk 2 zòrèy nou, responsab depatmantal TPTC a ki te di ke la BID deja debloke premye tranch lan pou 3 kilomèt de wout yo. Alò pa menm gen yon tyè ki fèt nan kesyon an. Donk, vwala poukwa nou menm, nou di ke nan jou k pral vini la yo, e depi jodi a, nou pral kòmanse konsiltasyon yo, e ke nan jou k ap vini la yo, si pa genyen yon repons favorab ki bay, e ke nou menm, n a pral oblije okipe makadam nan. Bon, e sou kesyon wout, e sou kesyon limyè Sen Lwi di Nò a, bon, nou kapab di jeneratris la rete yon kote la ap pouri, anyen pa janm di sou sa. E etanke ou menm, se yon nèg ki toujou wè enterè komin nan, kisa sa ta ka vle di pou ou? Pa bliye, an 2019, lè ke Prezidan Jovenel Moïse, nan rapò ke li t ap bay de 1 an bilan karavàn nan, li te enskri Sen Lwi di Nò pami komin ke gen aksyon gouvènman ki poze ladan l. E an se sans, li te di Sen Lwi di Nò gen kouran. Mwen menm, mwen pa t demanti prezidan Jovenel, paske sa pa nan tanperaman m. Mwen te rann mwen si lè lye, kote ke sit lan ye an, nan Bono, e ke m te moutre popilasyon an, donk pa gen ankenn avanse k ap fèt. E an se sans, aprè 15 jou, prezidan Jovenel te voye pase triplèks. Epi, depi lò, tout bagay kanpe. Donk, prezidan Jovenel li menm li asasinen, e an fonksyon de enfòmasyon ke n genyen, paske mwen okouran gen sèten otorite nan komin nan k ap fè demach pou ta fè vini yon konpayi prive ki pou vin vann elektrisite Senlwidinò. Men, gwo pwoblèm nan, se ke se pa edh ki t ap fè, ki t ap vin bay Senlwi kouran, men se yon fim, se yon konpayi prive, e konpayi prive sa gen envestisman ke l te fè. E selon enfòmasyon ke n genyen, prezidan Jovenel Moïse, de regrete memwa, se te yon aksyonè nan konpayi sa a. Sa vle di ke se yon konpayi prive ki t ap vann, ki t ap vin vann Senlwi kouran, donk se pa Leta ayisyen. Donk, an se sans, n ap mande a majistra a, a vis delege a, pou yo akselere demach yo, paske yon komin Senlwi Dinò pa ka pase 365 jou san l pa janm jwenn kouran. E ke dosye sa a, se yon dosye ke nou pran a kè e ke nou pral antann nou avèk tout antite anndan komin nan. Paske nou menm, pitit Desalin a li menm sèl pa ka pote revandikasyon sa yo. Donk nou pral chita avèk majistra a, nou pral chita avèk vis delege a pou ke nou kapab byen enbi de kisa bagay la ye e ke nou menm si gen yon kout men ke n kapab bay nan sans sa pou n bay li de fason aske si gen yon fim k ap vini pou bagay la li menm li pa bloke. Anfèt, e sou le plan sosyal, politik, kòman w wè Sen Lwi di Nò, piske moman ki sot pase la ou te gen 18 me e anpil bagay ap fèt nan komin nan, Kòman w wè komin nan menm sou le plan politik? Bon, se tout peyi an k ap soufri la. Pase ou imajine w pa gen okenn enstitisyon demokratik ki an plas anndan peyi an. Pa gen paleman, pa gen laprezidans. Ariel ki la a, se yon premye minis de fèt ke li ye. Donk pa gen moun ki te bay Ariel manda pou l te kapab okipe espas la. Donk Ariel li menm, li te gen misyon pou l te bay sekirite, monte KEP epi òganize eleksyon anndan peyi an de fason aske pou ke te gen de nouvo moun ki vin pran tèt leta. Men se domaj, se pa sa k ap fèt. Donk se yon peyi ki bloke, se yon peyi ki bloke, e sa k fè nou menm. Nou di o nivo pitit Desalin. Nan jou k pral vini, nan mwa k pral vini la yo, nou pral oblije reprann makadam nan. Paske rezon ki fè nou menm o nivo Pitit Desalin, nou te kanpe avèk mobilizasyon yo, e ou te kapab wè, donk nou menm nou se te inik estrikti politik anndan peyi an ki te lanse yon soulèvman jeneral apati de 22 out 2022. E soulèvman sa a, popilasyon ayisyèn nan te ranmase l atravè 4 kwen peyi a. Men, nou konnen ke pitit Desalin, se pa avèk de fòs nasyonal ke l ap goumen. Donk, pitit Desalin ap goumen avèk loksidan. E ke loksidan li menm, y ap deplase pyon. E pyon yo te deplase a, nou menm nou te oblije fè bak. Paske, kòman w konprann ke dè milye de moun ap mande paspò pou yo kapab pwofite de pwogram, antre gimè, Biden nan? Donk, nou menm, nou te di ke n ap kanpe pou moun yo pa di se nou menm ki yon obstak pou yo, pou yo vwayaje. Donk, kounye la, piske gon pakèt tan ke nou bay nan kesyon an, e peyi a li menm, li pa ka rete mouri, nou pa ka kite peyi a ap depafini nan men nou poutèt yon pwogram. Donk, vwala poukwa nou menm, nou pral reprann mobilizasyon yo e nou fè apèl a tout avèk yon pakèt lòt sektè anndan peyi a, menm jan lè ke sekretè jeneral la t ap sòti nan peyi Rwanda, an fonksyon de sa ke l te wè lè l te vini, premye deklarasyon l te fè, li te fè yon mea culpa. Li te fè apèl a tout lòt antite politik yo, a tout lòt lidè yo, pou yo te kapab fè yon sèl, de fason aske se nou jwenn yon solisyon alayisyèn. Men se domaj, yo pa t resevwa apèl la, e ke nou byen regrèt, yè ki te 11 jwen an, Ayisyen monte yon avyon akonpanye yo de anbasadè ameriken an pou al diskite kesyon peyi Dayiti. Men mezanmi, men mezanmi, sa son ensilt ke l ye. Son ensilt. Imajine w, nou son pèp ki fè listwa. Nou se premye pèp nan mond lan ki di fòk moun viv tankou moun. Nou se premye pèp nan mond lan ki aprann moun gou libète, gou demokrasi. Nou panse ke jodi a, se pa Jamayik pou pwoblèm nan poze. Se ann Ayiti pwoblèm nan poze, de fason aske se Ayisyen ki pou retire Ayiti nan sa l ye la.